Papa di manmi, m sove, m sove. Salut, madame. Salut. Ey, li sanble meprize l. Salut, madame. Ey, li sanble baba. Mwen di, silvouplè, ba yòt pa t bon mwen la. M te pase kote w m wè w chita w ap pran van. Bagay pa bon pou ou epi se kote m nan vini. M wè w ap pran van, ba e, depi ou gen kòb e van w ap pran, m ou pa nan solèy la m ap mache. Sa w vle m fè pou ou? Jere m. Ou mèt pase yon bagay nan men m, pase yon bagay nan men m. E pa anpil non. Bon, kote l soti la? Chache m ap chache. Bon, chèche w ap chèche, ou pa chèche lòt kote lè w vini. E pase m ap pase. Sa pa gon gout san pou nou menm gason, m pa ka wè nou. E sa k di w se gason m ye, e gason m ye. Egzakteman, se nòmal. Epi pa vin chache tèt mwen tande pitit. Eben pou Pa vin fè replik avè m la. E jan mwen chita m panse w ba ou gen, m panse w ba ou gen. Ou t ap vin ede m avè l? Depi w ta Sa ba yo ranmase atè sou m. Ou pa ta jere. M te mete w sou tè a. Mademoiselle Jude. Nou sa ki la? Nou sa ki la kounya? Sa ti mabou. M pa konprann kòman w parèt sou mwen la menm. Ki ou vle m parèt sou ou? Poukisa w oblije, poukisa m oblije di w? Ou pa konnen deja? Sa pa twò enpòtan. Ou wè aktyèlman la, m santi m vrèman nul. Ou konn sa w pral fè mwen avan ke w eksplike m sa w ap eksplike m nan, w ap bo m dabò. Si m pa bo w, m pa ka pale? Non. Ok. Ou alèz kounya? Non. Kisa m fè pou w la? Pa gen pwoblèm. Ou wè? M mache tout kote nèt, m pa ka jwenn Sinsa. Si se bagay Sinsa w vin pale m la, vo mye w ale. Enben ok. M te di w sa deja. Depi se bagay Sinsa la, pa pale m la. Pa pale m la. Men, w ap fè yon ti bagay pou mwen. Relasyon m avè w jodi a la, li p ap ka kontinye. Kisa? Li p ap ka kontinye. P ap ka kontinye. Paske aktyèlman la, tèt mwen vrèman chaje. M pa konn sa pou m fè nan moman la. Ah bon? Enben pito. Tout kote m pase m pa jwenn Sinsa. N ap oblije bay vag, n ap kanpe. Pito w al fè yon ti reflechi. Paske e sa k ap bon pou mwen. M gentan reflechi deja. Avan m vini la m reflechi anpil. Ou si nan sa w di a? Wi m si. N ap oblije bay vag. Paske jan bagay la prale la, l pa bon pou mwen. Premyèman, m ap desann, m pa ka jwenn Sinsa. Epi, ou menm ankò, w ap ban m pwoblèm. E anplis, w ap bay frè m pwoblèm, e frè m ap vin ban m pwoblèm kounya la. Dekwa ase. Sa vle di ke mwen, m p ap kapab. M p ap kapab, m oblije laisse tomber. Wi, m laisse tomber. M oblije ri w tande. Wi. Men, m fin pale, m fin pale avè w. M ap lèse w pou kò w wi. Prefere ke m kite w la pou kont ou. Lè tèt ou bon w ap pale avè m. E m santi moral ou pa la. Sa m di a m fini. M swete w konn sa. E jan m wè la, si m pa ba relasyon sa vag, li p ap bon pou mwen. Li p ap bon pou mwen ditou. M tout sans nèt. E se li k koz bagay sa. Se li k koz. Oh, kouzen. Kouzen. Epa w ap pale pou kò w, sa k pase? Non, pa gen anyen non menm. Se bagay yo pa bon mwen la menm non. Yon kalte move lavi k ap malmennen m. Move lavi nèt k ap malmennen m. Epi etanke m ap viv pi sanble pito m pa t la. Mesye oo. Epi gen k ap byen manje la, jete manje w ap jete wi. Epi mwen m pa ka manje. Granmoun poko vin tonbe sou mwen la non. Mwen m tou pa bon w ap mache avèk kò. Ah se gade kò mwen m pa wè se li se li la m gentan eskaladel wi gade kò li vin chita isi a kote m konn. Ah wap fè kou nan sa menm. Ah vre. Dènye man menn mò non li menn. Kòm Jude Jude renmen avèl fò menn. Jude lèm di w sot e sot e vini an. Ou aple w toujou menn. Yè m aple w menn. Bon fanm menn. M pa konnen sa nou te al diskite, m pa konnen sa nou t ap pale, m pa konnen. M te vle di w ke. pou yon limit. Bon, pou m byen di w menn, se pa anyen ki dwòl menn. Se ke Sensala menm ki te soti menn, m al chache l. Epi pandan m ap retounen, m jwenn ansanm avèk li. Ou konprann? E m jwenn ansanm avèk li epi li di m se Sidès la l ta prale tou. Kote l ta prale a, m gentan ale epi m ap retounen avè l. Se pa anyen, se pa anyen. Santiana, Santiana, wi, sa pase? La, li pa la. Kòman n al chache l la, kòman? Li panse li te ka kenbe m. Ah, kote m grangou a la, pye m byen bon wi, pye m bon. Ah, m ap bay yo pa bon pou fò m degaje m mete yon bagay nan vant mwen. Granmoun nan li fè m leve la, m te ka jwenn yon moun ki jere m wi. Li tou pa leve l ap vin anmède moun. Pandan m sot anba a la, m kwaze avèk Deko. Nan eta m wè Deko, se kòmsi Deko tankou yon chen fou nan lari a. Se vre m wè Deko m pale avè l, m mande l pou Santana. Se kòmsi fason Deko ap pale avè m, m just pa ka konprann Deko. M pa konn sa k ap pase Deko. Ou konn sa k pase? M pa nan pale anpil avè w. Sa k enterese m la se Santana. Santana pou mwen anfas mwen. M ap bliye si m marye avè w, m ap bliye si m nan kay avè w. Kòman cheri, poukisa w ap pale konsa avè m? Kòman? Kòman m ap pale avè w? Cheri, m ta renmen Santana gen pwoblèm. Santana ti sò li ye. Mwen m pa ka konprann bagay sa, m wè depi lè Tatim vin nan kay sa, m wè Kòman bagay depi yo lè Tatim chanje vin nan kay sa? Jan. Ou kwè matant nou vin nan kay la se kòmsi se lapè mwen vin mete nan kay la? Se pa li m pale avè m nan kay la? Ou gen lòt pwoblèm ankò? Ou pa konn sa k ap fèt la? Non, m pa konn sa k ap fèt la la. Ebyen ou te nan kay la ou pa t la m ap eksplike w yon bagay epi w ap di sa. Ou wè dam ki byen avè Tatim nan, se li menm ki vin mete tout bagay sa yo. Depi lè sa, m wè Deko yon jan avèk Santana, Santana vin pa manje. Gen bagay m pa konprann, gen bagay. Ban m di w, depi lè m pati a, se kòmsi te gen bagay makren anndan lakay mwen an. Wi, Tati te vini a yon dam la. Kòman Tati te vini a yon dam la, pandan se te m kite w nan kay mwen, m sòti. Sa k te pase? Cheri, pale avè m byen. M pa konprann sa k ap pase a la. Li pa la, nou te bezwen l, n al chache l, nou te bezwen l. Nou te yon ti kote avè l epi li sòti. Ebyen, kòman pou di menm, m pa wè l la. Li sòti depi pou. Mi apre sa menm, m panse w ap vin lakay la menm. Kot Jezi voye m prale, kot Jezi voye m prale. Salut. Yeah, sa pase. E pa chanje rad. Ou. Piti ko? Ou konn misye? Bon, misye. Ou pa chanje lè lè te ban m kòb la? Ah, bon li ye monchè. Mwen menm? Wi. Ah, genlè moun ou bezwen pa li. E ou rad ou chanje rad. E, eben kòm nou tèt la, bagay yo pa bon pou al la non. Men piti, pa mize non men. Pa mize, pa se ale. Eben pou m pa mize. Moun te bezwen pa li baz, ou mèt ale. Eben fon jès avè m. Ki jès w ap fè avè l la? Eben ban m yon bagay, ban m yon bagay. Mwen pa gen anyen pou m ba w bagay, kòman m pral fè ba ou la? Bon, nou menm nou bezwen piti epi kounye a ou pou nou ba ou. Eben nou pa konnen ki travay. Epi ou menm ou al travay ou menm. M poko, m poko Ale piti, ale, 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 ale. Lè w wè paran yo fini fè yo lage yo nan lari a, se mande yo, se mande yo wè pou yo mande. Kòman ou pouse piti a la menm? Non men a monchè men, m tou pa nan bon sans mwen deja men. Ap vin pale anpil men, mande, mande, mande m kòb men. Sa m ta di a se sa menm. Bon men m tou bezwen deja men. Bon ou di ou pa nan bon sans ou. Ou wè talè a ou pa t gen anyen. Sa m di talè a. M pa di w non tout la men sa la men m soti m pa wè kote l ale men se m p ap chache m t ap chache l. Epi ou konnen ke ou renmen Santana anpil e fò nou konnen sa k ap andire a men. Met tèt ou an plas pou jere bagay yo. E ou mèt kwè m, m ap ba w bri nou ok? Ok. Pou m konn kòman m ap jere bagay yo. Si fwa nou la ya men nou wè l men. Pa gen pwoblèm. Fè nou enposib men antre avè l pou nou. M ap fè sa. Ok. Alèz. Cheri m di w konsa depi lè Tati vin nan kay sa m wè Deko chanje avèk Santana mwen menm m pat vle bagay sa m pat vle l non. Lè w ap di m ke ou wè matant ou vin anndan kay la avèk ti dam lan. M pa kite w anndan kay la pou tout bagay sa w rive. Se ou granmoun kay la. Baby, Tati m vini. Tati m pi gran pase m. Li ka fè m yon ide. Konnen matant ou vini, li ka fè w yon ide. Li gen prensip nan kay la men se pa pou otan ke pou nou la zanmi, koz bagay sa w rive. Kounye a menm ap mande se kòmsi mande pou nan lari a fou. Menm Santiana ou pa ka reponn w ap ban m presyon pou Santiana. N ap degaje nou paske lè m t ap pale. Ey, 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 poukisa tout bri sa yo la, eh? Oh, Tati kòman w ye? Kòman m ap gason? Ah, madanm ou ka ban m pwoblèm depi aprè la. Sa gen la Djouli? Mwen sa w fè Tati, avè l lan la? Tati, tout ide m se wè Santana devan m paske m pa viv, lespri m pa anpè. Se nou de a k te Se kòmsi Santiana renmen avèk frè m, marye avèk frè m. Sa k pase se kòmsi mwen pandan m pa la Jude, madanm mwen di aske se mwen ki koz tout pwoblèm yo. Kòman ou fè bagay M desann anba a la, mwen de Johnny te la lè Santana te pati a? Men lè yo t ap pran kontra yo a, Johnny te pale ladan l. M te pale ladan l paske m konnen se mwen ki pi gran. Men ou panse pandan m pa la, ou panse m t ap dakò nenpòt bagay rive nan ka la? Men Johnny, si w te kanpe dèyè m, ou panse tout bagay sa pa gon rezon pou ap fè zen avèk mari w pou pwoblèm Santana, Santana pa timoun piti. Konbyen fwa m di w sa? Li pa timoun piti? Non. Ebyen fò m wè. M leve nan kay la men manje pa fè moun kite mwen non. M pa wè sa n ap di m yo la. Jude. Anyen pa enterese m. Dayè. Ou wè m pa nan pale anpil. Ou wè ta di si m chita la, m ap enève, m pap ka chita la. Oh, sa Jude gen la? Madanm yo banm pwoblèm. Esplike m sa Jude gen la. Mwen m pa wè ki pwoblèm pou Jude reyaji konsa. M te di sa deja lè m te vini, m te vin jwenn nou nan salon m t ap pale. M prèske fè nenpòt 2 semèn deyò. Vini m vini se kòmsi m wè deblozay anndan kay la. Non bagay sa M pa wè Santana. Lè m resi wè Neko, m wè Neko defoudraye nan lari a. Tankou chen fou nan lari a, bagay sa yo wi. Mwen menm je m pa tonbe sou li menm depi avan yè a la je li pa kite je m tonbe sou li. Paske m te vrèman fache kont Neko. Premye jou Santana vin eksplike m pwoblèm li avèk Neko l ap rankontre nan fwaye a. E pi gwo pwoblèm mwen, avan w tire. Madanm pa t vle relasyon an. Men se pwoblèm nan sa. M fè tout sa k depann de mwen menm pou m te se ti frè m. Si te gon pwoblèm se mwen ki genyen l tou. M ranje tout bagay. Depi lè m ap pati a m di Deko, a kay la sou kont ou, gen bagay fò w pa kite rive. Bon gade m pa la m vini, gad an ok nan tout pwoblèm vin tonbe m. Talè, talè Johnny. Ou te pale a Deko konsa pou Deko reyaji konsa? Dènye jou Santana vin pale ansanm avè m avan l disparèt nan kay la. Li pa manje, m ap pale ansanm avè l, li pa manje, li antre nan kay la. Li soti deyò, li pa konn kote pou met kò l, li di l ap rele Deko, li pa jwenn Deko. Kòman l ta pale avè m la, li di konsa ke wi, ou te gon zanmi w vin kote w. Li ka santi se kay zanmi an l ale non. Non oh. Gen bagay enposib. Kay Jiji? Ye, li ka santi se kay zanmi an l ale. Non. Bon avan yè m te a Jiji, m te menm al eksplike Jiji sa k ap pase a. Li te menm di l ap ede m chèche Santana. Mwen m se la wi m pral pran la wè malgre m pa two byen. Chè, chaje papa. Yo, avè m te wè sitwayen an papa. Te misye? Oh! M pa ka misye menm, fò misye konprann ke sa misye fè a menm. M pa ka misye pou l konprann. Bèl ti valiz menm. Mwen renmen bagay sa. Sa matant mwen m tande l voye sa pran m. Sa bèl bagay. Mwen mawon di m timoun m al lekòl nan bwa. Bon kounye a ou mete l nan kou w. Bwa kounye a lè lekòl ouvè la kounye a. Mwen kenbe l konsa. Epi met ti manje m ladan. Mwen se sa la, sa ka jan manje anpil, sa ka gen bon bon. Ah, yo non, yon bonbon la rive, jan manje la. An nan fò wi men. Bon, li ka rive kèk ti bonbon monchè. Oh, ti mesye m yo. Gason m. Ah, m kontan sa wi. Bon bèl valiz m gen la. Oh. Pa mwen monchè. Lòt bò sot la. Ban m, ban m, bagay serye wi. Wi, bwa pou m al lekòl. Ah monchè, w pa timoun monchè, w nan bwa. Elèv lekòl twò visye, chak kote m fè m pral avè l. M pral pipi m pral avè l. Gade, gade, gade. Pafwa nan klèb li te ye avè l wi. Hein? Pafwa nan klèb li te ye avè l. Met bonbon ladan l, mete, mete, mete ji. Pase m ap bezwen gen kèk ti bagay m ka mete ladan l. Bon pou nèg ale pou mete ladan l, kòman sa? Ah eben men klèb, depi w nan klèb literè sa sa fè m panse omwen tout bagay se pou tout moun. Klèb literè a fè w aprann viv frè avèk sè. Mesye, nou konn sa k pase la? 7 dola yo peye l la. 7 dola, sa wè. 7 dola anpil kòb wi nan moman. Ki 7 dola w ap pale la? 7 dola, bon dola. US. Lòt bò m di w sòti. Pito de mwen 7 dola sa bon. Jan peyi a di a mesye. Oh, ou t ap degrennen l? Li t ap prèske ba w 100 dola wi. Jan manzè la. Li t ap prèske ba w 100 dola wi. Sa la, talè la, l pèdi mèdi wi. Ebyen, ban mwen li pa fèt pou m vin nan kote l ale nan store a. Ban mwen. M ap pote l ale pou ou. W ap pote l ale pou mwen? Ah bon m di w m ap pote l ale pou ou. Fin gen madanm ou, petèt m pa wè sè l, se vre sa a domine l. Li pa konn manje kite mwen anndan kay la. Chak jou leve se zen zen anndan kay la pou sèl bagay se se bagay sa lè pou l fini. M pa wè kote m te ka jwenn Santana la, paske bagay sa ban m pwoblèm. Bon, domine l. Bon mwen m se la sèlman m rete pou m vin dèyè Santana. Paske m konnen li ka vin la nan peyi grann li. Bon mwen m bat meziraj la la m poko wè kote m ka wè tifi a. Mezanmi gade nan ki pwoblèm timoun yo mete m. Si frè m te la sa pa t ap ka pase konsa. Oh e pa Santana. Sann pitit mwen! Oh sa Sann! Mezanmi pitit m nan depi lòt jou m pa ka pase depi. Non tati mwen la. Bon, sa w ap fè la? Anba raj la pou w vin rechita la. Sa w ap fè la? Tati, kòmsi m santi lakay lan cho pou mwen, m te oblije vin kote w. Pou sa depi avanyè ou kite kay la, e pa di chèche m pa chèche w tout nan vil la non. Se yon ide m fè wi. M di konsa pito m vin la, m konnen ou ka vin kot grann ou, pito m vin la pou m wè si se pa la w ye. M gentan al lòt bò a, m pa wè moun nan lakou a, m di ban m fè wout raje a pou m wè si m pa wè w. M benyen plizyè moun nan lari a wi, menm Jiji ap ede m chèche w wi. Wi, m la yon bon ti tan wi. Epi leve m ta pral leve pou m al rantre paske m la yon bon ti moman paske m pa vrèman santi m byen Tati. Mezanmi Sann, sa k ap pase konsa? M pran nouvèl yo, Jude pale avè m wi, Jude pale avè m. Men ou pa t eksplike m bagay yo jan yo te ye a non. Yo pa t konsa tou Tati, yo pa t konsa. Se sa k fè M pran yon ti kouraj paske m te pran yon maryaj kontra avèk Deco. Nou poko gen 3 mwa pou Deco gentan eta sa, l ap defile jan l prale a la. M pa kapab, m pa ka sipòte. Johnny vini wi. Vrèman? Johnny vini, Johnny ap met Deco cho. Mwen menm m ap mete Jude cho pou Jude deyò, mwen m ap deyò agoch, m ap deyò adwat. Johnny, m kwè Johnny menm nan pwoblèm avèk frè l la pou bagay sa k ap pase la. M pa konnen, m fin envesti tout kòb mwen nan Deco. Kounye a Deco, m pa konnen li gentan santi l tèlman twò alèz. Se sa menm, wè Jude te gen rezon. Jude te konn ti gason an byen ki fè Jude pa t dakò bagay la, Jude te gen rezon. Philippe mwen m pa ka fè w ret chita pale la depi lòt jou w deyò la gade ti figi w menm ke mwen. Oh grann ou gèlè fè ti bouyon ba ou paske m wè avanyè figi w a te pi mal. Ann ale, ann ale Philippe mwen. Ou menm vin chache la, n ap tou ale wi. Wi manti.